Timoun, m pral prank Baby nan tounaj la la. Wè jodi a, m pral tèlman prank Baby e m pap ba n manti, m ap tou rete kè l. M pral nan valiz mwen an la, m pral di l li vòlè kòb mwen paske se li ki te kanpe bò valiz lan. Mezanmi, rete branche men m poko fè sa non, kè m ap bat, m pa konnen kòman sa pral rive sou li. Kè m tèlman ap bat fò, hee timoun. Wè aktyèlman la, moun ki sou kamera se Jean Fritz. Mesye, m pap ba w manti, kè m tèlman ap bat fò, guys. Waw, talè, talè, ret la. Epi misye prale, m pral kache kamera pou m ka fè bagay yo pi byen. An Jean Fritz, w ap filme mwen? Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Pa kite l wè w non. Pa kite l wè w, pa gen pwoblèm. Kèt mesye, m al nan valiz mwen an la. M te gon kòb ladan la menn. M te gon kòb nan valiz la la menn. Èske m ap wè l la? Oh! M pa konprann. Oh! M pa konprann. M pa konprann sa k pase la. E Baby m te wè k kanpe bò valiz la. Èske Baby ta fè m sa? M pa kwè Baby ka pran kòb mwen. Non. Baby pa ka pran kòb mwen. Non, fò m rele l m mande l oh m pa nan achte figi moun monchè oh. Baby! Baby! Pase sou. Oh, m pa ka vin nan oh. M pa ka vin nan tounaj oh. Ki bagay sa? Oh. Ki bagay sa menm? Ey baby. M se ke m te dwa rele l. Men valiz mwen m te mete bò kot valiz ou a. M te gon kòb ladan kòmsi m vin la mwen m pa wè l menm. E bò valiz ou a e ou m te wè la menm. Wi e ou m te wè la. Oh, ou pa fè m bagay konsa. Mwen menm ou te wè la. Wi men bon men valiz ou a la menm. E ou k pou pran kòb la menm. Mwen pou pran l? Bon m di e ou k pou pran l. Oh, e ou k pou pran kòb la baby. Ou vin nan tounaj avèk yon kòb nan valiz ou, puiske l kot pa m nan e mwen pran l. Oh, e pa ou k pran kòb la? Valè moun ki nan tounaj la, mwen pran l. E pa ou k pran l? Oh, mwen m pa renmen sa, pa fè m sa. Gad figi manzè mesye. M pa visye non, pa fè m sa. Wè aprè jodi a m ka pa jwe nan tounaj ankò. M pa ladan l aprè sa. Ou ka pa vin nan tounaj ankò? Non, m ka pa vin ladan l. Ok, ok, kiyès ki pran l? Men valiz ou la, men valiz mwen la. M ap choute, kòman m fè konnen? W ap choute. Lè w fin pran sèn nan, m pa t wè w kanpe bò valiz mwen? Si m kanpe la, ou konnen m al nan valiz ou deja? Ou pa konn al nan valiz mwen? Ok, ok, kòman fè men valiz ou, men valiz pa m nan la kòmsi kòb pa m nan, m gad nan valiz mwen m pa jwenn li. Ou menm gad nan valiz ou w ap jwenn tout pa w yo. Kòman fè sa? Men ou m te wè kanpe la. Poko gen lòt timoun yo pa pase la. Hey hey! Hey hey, hey kisa? Hey hey! Pa di m, pa di m choute sa m vin fè la jodi a la konn mwen vòlè. Non, m pa di la konn ou vòlè. M pa konnen si w te gen ti men sou depi lakay ou, paske m pa konnen. Ti men sou depi lakay mwen. Men sa pou m di, men sa pou m di. Men sa pou m di, men. Pa fè m bagay konsa. Kòman pa fè bagay konsa? Lè m vin nan tounaj la cheri, m mache avèk tout lajan. E pa vre, e pa vre, e pa vre. Pa manje nan lari, pa fè m bagay konsa. Pa manje nan lari, e pa vre. Pa fè m sa. Ou mete kòb ou nan valiz ou chèche l. Baby, baby, bagay serye, bagay serye, ban m kòb mwen. Bagay serye, m pa manyen kòb ou. Baby, bagay serye, ban m kòb mwen. Wè kou m kòmanse dedouble sou, wè kou m kòmanse dedouble sou, w ap ban m kòb la wi. Wè kou m kòmanse dedouble sou, w ap ban m kòb la. A konbyen vitès? Sa bagay ki gade w, m pa konn m se machin. Non, w ap dedouble, m panse gen yon vitès kanmenm. A konbyen? Wè pou sa, m pral di Jean Fils sa m ap kite pwodiksyon an tande. M ap kite pwodiksyon an. Bon, si w te vle. Kòman si m te vle a? Si w vle, ale di sa. Oubyen tou, oubyen ale, rele lapolis di m vin remèt ou kòb ou, m ap peye w. Yo, wè pou sa w fè a menn. Wè pou sa w fè a, m ap jis di Jean Fils sa e m just kite pwodiksyon an. Paske je chèch anpil menn. Je chèch anpil menn. Non, m ap kite la. Je chèch anpil menn. Paske valiz mwen la, talè, talè, talè. Valiz mwen la, valiz ou la, kòmsi m just vini, m pa jwenn kòb mwen an. Epi kòmsi tout sa k nan valiz ou yo tout la. Oh, men sa w vle di m la? Men lè w pa la, èske w jwenn kòb mwen an lè anplis? Ou konn ki valè kòb m te gen nan valiz mwen? Kòman fè yon nèg pa ou di m konsa tout kòb mwen yo la? Kòman m fè konnen m gen kòb nan valiz mwen? Kòman m fè konn? Sa k pou di w si pandan w pèdi pa w la, m pa pèdi pa m nan tou. Ou annik chwazi akize m. Wè, wè, odasyez w ap regle la, men. Gad figi manzè, gad figi manzè, mesye. Menm jan figi w. E ou k pou pran kòb la? Baby, ban m kòb la, m ap dedouble sou ou, wi. Dedouble non. Ah, m di w m ta swete w dedouble epi tou tou pran kòb ki nan valiz mwen kòm ou t al nan valiz mwen ou te wè kòb. M pa menm jan avè w, m pa ka al nan valiz ou. Ou wè timoun yo nèk al pran sèn anba, ou wè nèk al pran sèn anba. E ou m te retounen, e ou m retounen, ou te kanpe bò valiz ou. Ou mèt di m byen. Si m te wè l nan men w? Wi, si w te wè l nan men m. Ok, ban m di w bagay, ban m di w bagay. Yo toujou di sa, yo toujou di, waw. Yo toujou di waw, ou pa pale. Wè w ap fè kòlè m moute. Wè w ap fè kòlè m moute. E l p ap bon pou nou. E l p ap bon pou nou. Wè si w kenbe menm abitid sa, l p ap bon pou nou. Menm ki abitid? Menm abitid kòmsi ap manyen, ap manyen, ap manyen afè moun nan. E fi w ye menn, e fi w ye menn. Manyen afè moun. E fi w ye menn. Figi m pou wè si m bay vizaj sa. Men ou gen dwa, men ou gen, a lenteryè l gen dwa, a leksteryè l gen dwa pa konsa men a lenteryè yon vye santiman sal li ye. Yon vye santiman sal li ye menm. Ou wè sa w di an? Men kisa m di? Ou konn sa k fè m pa fè w peye l? Oh. Ou ta fè m peye l, an kòb mwen ou fin pran nan valiz mwen. Waw. Sa m di. Men, men valiz pa w la, men valiz pa m nan, men tout rad timoun yo la, wi. Ou konn sa k fè m pa fè w peye sa w fè m nan la jodi a la? Kisa m fè? Ou konn fè zanmi. Ou konn fè zanmi. M pa nan bay zanmi avè w la. Wè, depi m zanmi ak yon moun, l ap pran afè m, kòmsi l ap pran afè m, kòmsi san konsantman m, m p ap ba w manti menn, ou pa ka zanmi m menn. Ou pa ka zanmi m. E ou wè, sensèman m ap di sa. Sensèman m ap di sa, sa ka rive m pa nan pwodiksyon ankò menn. Ou te dwe pa ladan. Sa ka rive m pa nan pwodiksyon ankò menn. Ok, ok, ou te dwe pa ladan. Kounye a la, si w pa dakò pou peye machin nan, w ap di m ou pran kòb ou? Ou pran kòb ou? Kòm ou fin pran l, ou mèt kontinye pran nèt menn. Kontinye pran nèt. E m di w li p ap bon pou ou. E m di w li p ap bon pou ou menn. Wè, ou pa bezwen al di ou pa nan pwodiksyon ankò non, mwen pa ladan. Pa ladan? Non, mwen pa ladan. Se mwen k pran kòb ou, mwen pa ladan. Epi tou, di m konbyen kòb, di m konbyen kòb pa w la ye. Ou pa konn konbyen l te ye? Bon, e ou k pran l, ou pa konn konbyen l te ye? An verite, m pa pran kòb ou. E jiska prezan, ou sou diskisyon ansanm avè m, m pa pran kòb ou, di m konbyen l ye. Ou mèt di m konbyen m ap ba ou l nan kòb pa mwen. M pa gen pwoblèm m pral lakay mwen, m pral lakay mwen, m pito mande moun pou peye machin pou m ale. M ap remèt ou kòb. Hello guys! M sot prank baby la, kòmsi m p ap ba n manti. Prank sa m panse l ap rive sou nou wi. E m vrèman rive sou baby wi. Non, non, e pa vre. M p ap pran l lan. Ou wè, menm nan machin nan, menm nan machin nan. Men kameramann nan, menm nan machin nan. M dakò pase wi. Baby, pa okipe w, pa okipe w, pa okipe w, pa okipe w. Non, prank sa pa bon, li pa bon, li pa bon, m ap lage l, e m ap lage l, tande. M ap lage l, wè l pa vle m lage l, jis m ap lage l, pa okipe w. Pa okipe w, pa okipe w, m ap lage l. Pa lage, Jean Fritz, pa gen pwoblèm, aranje l mwen epi just fè montaj lan, lage l mwen pita. Ok, m dakò mwen, m ap tounen back pou mèt tann mwen. Li pran m mezanmi, li pran m. Ok guys, ok guys, bye bye, kontinye abòne, pataje, like, kòmante, pa bliye kite yon ti kòmantè pou nou. Bye bye, à la prochaine. Ok, good job.